Hein, gade yon madanm Lalime. Gade yon madanm Lalime yo voye ban nou. Yo, avan yè gon polisye k di m la. M pral chèche konnen. Yo di pou polisye yo jwenn katouch etc. M tande se nan BINUH pou w ale, pou yo triye, pou yo ba ou. Pa gen okenn operasyon k ap fèt san BINUH pa bay lòd. E BINUH k pou bay konbyen katouch pou bay polisye yo mèt la. E pou wè tout moun asepte yon salopri konsa. Epi gade nan ki sitiyasyon peyi tonbe. E pou madanm Lalime pèmèt li pou l di lè gang yo ini yo se bon pou peyi a. Se bon pou peyi a. Epi tou pa wè ankenn moun ki pran deklarasyon sa non. Yo pè pèdi viza yo. Yo pè pou yo pa voye pitit yo tounen. Yo pè pou yo pa voye madanm yo tounen. E gen yon bann jèn mesye yo voye al pran fòmasyon nan peyi Kiba nan kesyon lasante. Timoun yo mache jiskaske pye yo fè fè blanch devan DDO a pou yo jwenn yon kote pou yo mete yo. Kiyès ki peye fòmasyon an pou yo? Leta ayisyen. Gen yon bann lòt jèn ankò yo voye nan jeni militè al pran fòmasyon nan peyi lòt bò dlo pou vin ede peyi a. Lè yo vini yo pa mande yo ki mò k tye lanperè. Jèn sa yo mout bouke fè manifestasyon. Kisa yo devni kounye a? Èske pa gen nan yo k pran zam? Y al fòme avèk lajan leta peyi a. Lè yo tounen nan peyi a pou yo bay sèvis avèk peyi a, pou detekte, pou krabinen, mache sou zizye malandren, leta a neglije yo. Ann tande fristrasyon jèn sa yo PRR ki yo t al pran fòmasyon yo menm, men yo pa gade yo pou anyen. Mizyèl lage pou nou twazyèm imaj. Nou t al pran yon fòmasyon an jeni militè an Ekwatè. E jounen jodi a nou gen katran depi nou sou tè Ayiti, nou pa janm regle anyen. Tandiske nou gen anpil ensekirite k ap fè ravaj an Ayiti, tout fwontyè nou yo lib, kontrebann se pa pale. E jounen jodi a nou vini pou nou mande otorite konsène yo kisa yo deside fè ansanm avèk kò a. Paske nou menm nou bezwen travay pou peyi nou. Nou bezwen pou kò a striktire. Nou bezwen entegre nan sekirite peyi nou. Yo te pran nou sou plizyè kritè. Nou te fè de tès fizik, sikolojik, entèlektyèl, tou sa. Nòmalman nan lame li gen plizyè antite. Gen pati ki responsab medsin, gen pati ki responsab sekirite anviwònmantal, etsetera. Men nou menm nou fè pati de kò di jeni an li menm ki responsab nan dè operasyon tèl ke kontwòl woutye, kontwòl fwontalye, entèvni nan dè ka de inondasyon, konprann, pou nou kapab pote sekou a la popilasyon. Men tou sa yo repoze sou yon baz ki se metye dam. Paske gad la li menm,